Mwen apèn sot ap pale de yon sijè ki ekstrèmeman enteresan, men mwen vle ajoute yon bonis. Ki bonis ke li ye? Ebyen, m ap fè w konnen ke tout òm a siksè, tout òm rich, tout òm talantyè, ebyen, toujou genyen dè advèsè, toujou genyen dè konpetitè. Otomatikman, w se yon moun ki talantyè, ki gon bagay ke w konn fè, w ap toujou gen dè moun ki vle rivalize w, ki vle kanpe anfas ou. Men mentenan, meyè mwayen pou kapab konsève fòs ou, ebyen, pou kapab rabat, pou kapab ranvèse tout moun sa yo, se le silans. Pa bliye gon pwovèb ki di ke le silence est rentable et beau. Ebyen, m pral ba nou kèlke prensip ke moun rich yo, moun entelijan yo, yo menm yo toujou aplike. Tande sa! Menm ke ou ta yon moun ki ve rich, ki fè anpil siksè nan lavi w, aprann konnen ke vrèman sekrè ki rann ou rich, ki rann ou pèfòman, ki rann ou ekstrawòdinè, enfliyan, briyan, ou pa sipoze janm pataje l. E kòm egzanp, nou kapab wè ke vrè rich yo pa janm vrèman pataje rezon ki fè yo rich la. Yo toujou ba w mil e yn rezon, men an reyalite, vrè rezon ki te pèmèt yo rive o somè a, se sèl yo menm ki konnen l. 2, menm ke w ta yon pwofesè, gen yon dènye fòmil ou pa sipoze janm bay yon elèv. Paske anpil fwa, se elèv ou ki tounen pi gwo advèsè ou. E si ou te ba l pi gwo fòmil ou, si w te ba l fòmil sekrè ki rann ou pi fò pase l la, ebyen ou mèt konnen on jou ou lòt l ap rive depase w. E anpil fwa, lè yon elèv depase yon mèt, ebyen l ap toujou gen entansyon swa pou l detwi l, swa pou l rivalize l, oubyen swa pou li ranvèse l. Ok? Twazyèmman, aprann konnen gen de pwojè nou genyen, fòk nou chèche wè kijan nou kapab reyalize yo epi konkretize yo pou kont nou. E pa tout bagay w ap fè pou bezwen èd yon moun. E sa ki pral mande tou nan lavi a, fòk ou kiltive anpil konpetans. M konnen yon gran pwojè, ann ta di pito yon pwojè de grande envergure, ebyen, yon sèl moun pa ka akonpli l, wi. Men ou kapab itilize yon ansanm de moun san ke yo pa janm konnen vrè rezon ki lakoz w ap mennen pwojè a. W ap toujou gen mil e yn rezon pou konvenk yo, men rezon ki pouse w antame pwojè a an swa, li dwe rete pèsonèl. Pa bliye ke m se yon antreprenè, tout sa yo se de prensip ki antre nan kad antreprenarya la. Katriyèmman, pa janm rakonte yon moun ki rezon ki fè w chwazi yon fi pou mennaj ou, ki rezon ki fè w chwazi yon fanm pou madanm ou. Pa janm rakonte yon zanmi ki vrè rezon ki pouse w pran tèl ou tèl desizyon, ki veritab rezon ki pouse w fè tèl ou tèl aksyon. Gen de bagay ki dwe rete pèsonèl. Pa kont, gen lòt kontèks, gen lòt tèz e antitèz ke w kapab toujou prezante moun nan ki an rapò avèk veritab rezon an, san pou otan ou pa.